M di nou, pa kite ke yo mete nou devan. Vin nan bò pa m nan. Ann batay ansanm. Pa kite yo mete yon wòch nan men w pou yo mete yonn nan men m. Paske mesye sa yo ap fè sa lontan, divize pou reye. Se konsa Desalin mouri wi, m di nou sa. Nan divize nou yonn ak lòt pou yo menm, pou ti sa, ti bagay ki moun, ti rès ki rete pou ou a, pou yo toujou pran l. Manmèl la se nan bouch yo pou l ye. Jodi a bèf la. Li pa gen lèt ankò. Fò n retire manmèl nan bouch moun pou n al mete l mare nan zèb pou bèf la vin angrese paske l mèg twòp, li pa gen lèt ankò. Monchè, suivez mon regard frère. Ou pa konn de kiyès n ap pale. Sa vle di jodi a, mwen menm mwen di l, m pa gen pwoblèm ak moun ki gen kòb nan peyi a jan y ap fè tout moun konnen. Dayè m se yon antreprenè. M pa ka gen pwoblèm ak moun ki gen kòb. Men m gen pwoblèm ak moun k ap piye Leta. E se pou sa m pran desizyon, mwen di l, Fò lajistis li fè travay li. On nèg ou soti pou piye leta a, fò yo mete w on kote. Se wòl on jij denstriksyon, on moun ki pè, pa pran djòb leta. Mwen menm se pou sa jodi a m pran responsablite m, mwen pa ka konnen gen moun apre Bondye ki gen pouvwa pase m nan peyi a, se mwen ki prezidan peyi a. Sa vle di jodi a m pran desizyon an, mwen di non. Nan zafè nèg ki konnen ke kòb leta se yon kòb ou gen zye douko ka fè l toujou sispann. Sa vle di nan afè kouran an, mwen di l m pran desizyon an santral Varreux ke m pran lonje ba ou a, motè ke yo te mete ladan yo m vle di w sa jodi a pèp la, se de motè izaje ke yo te ye, se de motè rebuild, se de refurbish. E m ba yon moun defi pou vin pwouve m se de motè nèf yo te ye. Paske m gen serial number yo. E m te di m ap pale avè nou jodi a, tout kaka chat ap deyò. Lajan k te prete nan BNC pou te fè santral Varreux 30 milyon dola, pa gen 10 milyon dola ki depanse ladan l. Lajan an depanse pou al fè lòt bagay, pou fè izin nan lòt peyi, pou fè lòt antrepriz remonte. Menm santral Varreux sa a, ki te pou Leta a, menm Leta sa a fè yon kontra 1.1 milya dola avè l. Jodi a, m deside remete l nèf pou ou, pou m retire tout motè repare sa yo, mete yo sou kote paske yo pa bon. M pral eksplike w poukisa ke yo pa bon. De premye oktòb 2019 o 30 jen 2020, jodi a nou 18 jiyè, Leta ayisyen depanse 12 milyon dola pa mwa pou bay kouran nan peyi a. Sa vle di 12 milyon dola pou blakawout chak mwa. Mwa jen an la nou sot depanse 12 milyon dola. Sa vle di ou menm, ouvriye edh k ap gade m la, èske w fyè de sa? Nan 12 milyon dola, gen 8.8 milyon dola se nan edh li pase. Se pa pou peye pou peye anplwaye non. 8.8 milyon dola pou bay kouran. Konbyen kouran edh bay pou mwa jen an? Reponn. Nou menm ouvriye yo, pa kite moun mete nou devan. M pa ka kanpe m di m chwazi yon moun pou nou kolabore ansanm, pou n mete edh kanpe jan n vle a. Se pou sa m pran desizyon. Pa egzanp, jodi a pandan m ap pale avèk nou an, sou rezo metwopoliten an, te gen 44 megawat. Nan 44 megawat la, Pelic bay 18, I-Power bay 25 ou m kwè. Sa fè 25 plis 18. Sa fè 43, se sa? Edh bay 1 megawat pou 8 milyon 800 mil dola. Jodi a kaka chat la ap deyò paske nou bouke e m pran desizyon an m pran l, m vle tout moun konn sa. Lè m di m ap met limyè nan peyi a m fon chwa. Lè m fè l, m fè l pou nou. M pa fè chwa pou tèt m prale mwen menm. Men m fè chwa paske Menm jan m t al mete 4 motè Okay, ki ekivalan 5.4 megawat. M al mete 4 motè Tigwav ki ekivalan, ki ekivo 4 megawat. Jis pandan m ap pale la a, yo pa janm senkwonize yo. Èske l nòmal? Epi w ap, jodi a, mwen pran yon desizyon, epi nou pa ka kanpe dèyè m. Èske l nòmal m achte, m di motè, se de motè leta yo te, yo te achte m te bay pri yo. Tout motè ansanm te koute 2.3 milyon dola. M t al dekouvri yo dèyè do palè a, yo te sere anba yon bagay. 8 motè. Jis kounye a motè yo pa senkwonize. Kilè m wè pwofòma a? Yè. Pwofòma a date de janvye 2020. Konbyen kòb pou motè Okay yo te senkwonize? 90 mil dola. Konbyen kòb pou motè Tigwav yo senkwonize 90 000 dola. Sa vle di motè yo koute 2 milyon 300 mil dola epi 180 mil dola fè ke moun Tigwav, moun Okay pa janm gen kantite kouran ke motè yo ka bay. Èske nou konprann sa nòmal? Ouvriye nan EDH, resezi nou. Sendika a, se pou nou, avèk nou m ap pale. Se pou n al poze kesyon jodi a. Al poze moun k ap dirije EDH yo. Sendika a, fè yon reyinyon avèk yo, m pa voye nou goumen a pèsonn. Al di yo, sa prezidan ap di a, èske, ban mwen esplikasyon sou li. Se pou sa nou la. Nou menm ki nan sendika, di, mande yon esplikasyon sou sa. Kouman fè motè Okay yo pa senkwonize depi mwa fevriye? Yo pral di w se kowonaviris. Men pwofòma pou sa se yè m konnen l. E poutan pwofòma a pran depi an janvye. Janvye, fevriye, mas, avril, me, jen, jiyè, 7 mwa. Sa vle di gon pye, nou konprann, nou konn kondwi, gen nou menm nan pèp la k konn kondwi. Lè w sot pye w, lè w retire pye w sou akseleratè, w ap desann yon mòn, sou kisa w mete l? Sou fren. Sa vle di EDH la, gon pye ki sou fren an, sa vle di machin nan ap desann tou piti. Sa vle di pou prezidan an gentan ale. Se pou sa 7 fevriye 2021 an, wi, pou bagay la rete jan l ye a, pou latè tourne autour du soleil epi pou elle tourne sur elle-même. Se autour du soleil nèt l ap tounen, li p ap ka tounen sou li ankò. Oh papa Eske se prèv la wap montre nou papa Yo di w konn bay ou pa konn separe papa Poukisa se jenn gason byen pòtan sa w pran papa Oh papa Pandan se tan Ariel Henry la l pap regle anyen papa Oh Poukisa w pa pran minis afè etranjè a papa Ou pa menm bezwen pale de minis jistis lan papa Oh papa Poukisa se lejann nou ou pran Mikaben tout moun renmen l poukisa se li w pran papa oh papa pèp la pare pou l fè yon dil avè w papa pran Ariel avèk 18 lòt malpwòpte l genyen nan gouvènman an papa ban nou Mika papa voye Mika tounen n ap ba w 18 pou youn papa si w vle n ap menm ajoute Mateli sou li papa tanpri papa voye Mika tounen ban nou. Moun sa yo anba yo pap regle anyen papa yo kenbe tout on pèp an otaj papa epi w kite yo la se Mika kap reprezante peyi an se Mika kap reprezante nou nan mond lan se li w pran papa oh eske se bay ou konn bay papa ou pa konn separe papa nou pare papa pou nou bay 19 pou youn voye Mika tounen pou nou papa tanpri papa nou priye w konsa se pa vyolans nap preche men Mika te gon misyon l tap ranpli sou latè papa. Mika tap reprezante nou nan peyi an Mika te renmen peyi l Mika pa tap detwi peyi l papa men ou gen gouvènman sa nou fè w kado tout papa si w vle nap ajoute lanbè nap ajoute youri latòti papa tout moun sa yo gen de twa boujwa santi anba kap antre zam nan peyi a papa tanpri papa nou pare pou n ba w tout sa yo nou pare pou n bay 30 pou youn papa men tanpri voye lejann nan tounen pou nou papa nou priye w konsa se pa bon nou bon men se nan non w papa tanpri tanpri.